Vin nan tchou? M di kripipit la, vini, vini pou n al moute laba, li pa vini. Ou pa di m non, nou pral fè TikTok? Hein? Ate sa se travay ou fè. Hein? Lekòl. Hein, Biden. Ou pa prale non? Afè bay grenn. E pa bay grenn, Biden. Langèt manman. Hein, wè. Kay gade pou Jordan. Hein, wè. Ou pa prale? Wè Biden? Let's go Biden. Vin nan tchou? Wè Biden klas na. Pin wi. Wi, pin pa sou sa non. Nou pral fè TikTok pin, nou pral fè TikTok. Ou pa sou sa? Pin wi. Si m te bò lòt bò, si m te moun lòt bò, m ta al ret lòt bò. Ou te al Biden? M di w si m te ret lòt bò, si m pa konn lòt bò. E Biden? Ou pa prale? Ou pral Biden? Hein? Biden wi. A gade bay grenn. E pa bay grenn. Ou Biden. Ki moun? Biden. A gade bay grenn. Anmwey! I mean, nou pa fè TikTok la ankò? Ou moun lekòl? Wi. Nou pa fè TikTok. Pou ane sa ou ta ale? M ta ale. Nou pa fè TikTok la ankò? Bay grenn. Nou pa fè TikTok la ankò? Wè bay grenn. Hein? M pa konn sa k rele konsa. Hein, pa bay grenn, Biden. Nou pa fè TikTok la ankò? Ezna, wè Biden? M pa konn sa k rele konsa. Kòman sa k rele konsa? Men ti kòmè sa vini epi Antoinette li ye vini. Anba langèt. Anba langèt, wè. Wouyy. Pitit mwen an. Wi, ah, m konnen fò w fè ti fwa sa moun.